gen la menm? Yo, sa misye gen la fè makak nan figi moun menn? Sa k pase menn? Non menn, se jis m vin lakay la menn. M pa gen chaj menn, m te fin avèk telefòn nan, m te pran ti chaj menn. Se pa fòt mwen non, se paske m jwenn pòt la tou ouvri ki fè m antre papa. Men ou pa ka antre la konsa menn, w ap fè makak nan figi moun menn. Sa vle di ou vin la menn ou tou kòmsi w moun k ap rele menn, bagay menn. Sa k pase? Monchè, e paske ou pa konn sa k pase m nan menn. Non men si w pa di m sa m pral konnen la man. Ya m konnen patnè w mwen ye menn, men jan w antre la bòdè m, yo ou pa menm frape menm ou annik antre a menn, yo m etone menn. E m di w deja menn, e pa fòt mwen menn, se paske bagay la twomatize m menn, epi m pa gen chaj nan telefòn nan, ou wè li fèmen menn, m pa gen chaj nan telefòn nan menn epi m. Mwen pòt la ouvè m tou antre menn, e pa fòt mwen menn. Monchè, e pa kriye nèg ap kriye menn, se jis yon bagay k ap toumante nèg konsa menn. Yow, m prè pou m eksplike w vre menn, m prè pou m eksplike w men, men. Mwen pale menn. Ok menn. Kite m di w menn. Monchè, èske ou chonje menn demwazèl m te nan fakilte ansanm avè l la menn? Demwazèl kote lè m te renmen ansanm avè l la menn ki t ap, ki te vin rive nan yon pozisyon ke paran l pa kapab peye lekòl pou li ankò, peye fak la pou li ankò a menn. Ke li te vin di m li oblije tounen Ayiti paske li pa kapab peye fak la ankò menn. Yow, ou sonje menn, m pran tout pakou menn. M tcheke tout patnè, tout zanmi menn pou prete m kòb pou m fèmen kay pou m met demwazèl la pou l ka fin fè ane lekòl la menn. Petèt lòt ane Bondye a gentan fè yon lòt plan pou li pou ke l fin inivèsite a paske e setan medsin nan nou gentan rive nan senkyèm ane menn. Monchè bro, mande tout patnè prete. Dèfwa paran yo voye yon ti kòb pou mwen, m oblije manje ti pen a dlo sik pou ke mwen ede demwazèl la pou l peye ane lekòl la menn. Monchè se pral rive yon jou menn, pandan ke se fèt demwazèl la. Epi nan minwi, m rele demwazèl la. M swete l bòn fèt. Nou byen pale. Epi demen, epi lajounen vin met pye, m poko rele l. Sa vle di m rete, m ap chache prete nan men patnè, m ap chache prete kèk ti kòb menn. E ou sonje lè m te vin tcheke w la, m te prete ti kòb nan men w lan menn, m te di w se yon sipriz m pral fè yon moun nan menn. Sa vle di m pa janm rele l pandan jounen an, m ba l tann pou l fè tout sa l ap fè, epi nan apremidi menn pou m al kote l menn, pou m al fè l sipriz lan menn. Monchè bro, lè m rive menn, m jwenn pòt kay la fèmen menn. Men ou konnen menn, demwazèl la li alèz ansanm avè m, nou alèz menn, li te ban m yon kle. Kounya lè m wè pòt chanm nan fèmen, m di o, petèt li ka soti, l al fè zong li oubyen l al fè yon lòt bagay menn. Lè m pran kle mwen ouvè pòt la m antre anndan, yow, devine sa m wè menn. Chè bro, lè m rive anndan menn, m jwenn demwazèl la avèk yon lòt jenòm anndan menn. Oh my God! Kounya menn, kounya m pa menm rete, m tou vini denkou menn. M tou vini denkou epi m di, ou menm, se ou menm ki konn ban m pi bon konsèy, se ou k toujou ban m bon ide menn, kòman pou m aji menn. M vin di w menn, kòman ou wè, kòman, ki ban m yon ide, kòman ou wè m te ka aji nan, paske se plan sa k nan tèt mwen sèlman. Se tiye demwazèl la oubyen misye menm. Kiyès nan de a ou wè m te ka tiye la? Monchè, sa byen etone m, sa byen etone m pou jan ou antre la menm. Se vre menn, nou patnè lontan, nou patnè lontan e avè m ou toujou pataje ide yo menn. Men brother, e devwa m t ap fè menn, e devwa m t ap fè epi m sezi lè m leve tèt mwen m wè w, e pa fòt mwen, se vre m te kite pòt la ouvè. Jan m tande tout sa w di yo menn, m tande tout sa w di yo e an reyalite e m te konnen menn, m te konnen lè w t ap sibi de bagay sa yo man. Lè ke ou pasi pala, ou toujou ap mande pou ka jwenn pou ede demwazèl la menn. Ou konprann? Men brother m, se vre ou vin mande m yon ide, ou vin mande m si kiyès ou ta sipoze touye nan pozisyon sa a. E vrèman, m konprann sa k ap travèse w yo. Paske m okouran vrèman ke Ou fè anpil sakrifis. Men kite m di w yon bagay manman. Ann di ke nou pa t met moun sou tè. Ou konprann? So, m pa pral antre nan lojik pou m di w konsa ke pou tiye demwazèl la oubyen pou tiye patnè a. Paske an reyalite, si demwazèl la pa t vle, patnè a pa t ap lakay li. E si patnè a pa t wè l pou l kotize l, so, demwazèl la, li pa t ap janm anfas patnè a. So, m pa gen tò m pral bay patnè a, paske patnè a se jèn gason li ye. Li gen dwa nan lari a, paske non pa make sou demwazèl la, men li gen dwa koze menn, li gen dwa pale avèk demwazèl la. Se demwazèl la ou gen yon misyon ansanm avè l ki te sipoze di non, ou konprann? Men kanmenm sa rive deja man. Ann met nan tèt ou, ou pral fè yon dega la, ou pral met vi w, ou pral riske vi w, ou pral met vi w nan mawonaj, yon bagay ou pap janm ka fè. So, si ou wè l fè sa, sèke l pat pou ou man, sèke l pat pou ou. Ann jis di pito ke lavi kontinye man, lavi kontinye. So, w ap toujou jwenn, ou ka jwenn yon lòt ki pi byen kanpe ke sa man. Ou ka panse ke ou pa ka jwenn yon lòt fanm man ki ka konble espri vid yo, ki ka konble kè w man. Men pi devan ou ka sezi wè se ke an reyalite, ou twouve ke e manti ou t ap bay tèt ou man. Ann rete sou, ann retire afè tiye youn ladan yo a menm. Ann di pito tounen kote yo a, al remèsye manzè. Ou konprann? Paske fòk sa te fèt konsa pou ke ou te twouve ke kote w ye a ou pa t alèz, ou pa t bon. E mantalman ou te ka santi w bon. Men dèyè do w ou pa t janm bon. Ou konprann? So, yo, lavi kontinye, ou se yon jèn gason men ou nan fak la men gras Bondye yo toujou ap ede w. E paran w yo pa lage w, yo, retire panse negatif la menm. Epi lavi kontinye menm. Ou konprann? Chè men, m konprann sa w di a men. M konprann sa w di a men. So, m ap kontinye mande konsèy men. Se vre men, se ou k toujou ban m bon konsèy men. M pran konsèy ou di m nan men. Men konsèy ou a bwòdè m, m p ap ba w manti men, se a 40 pousan li ye nan mwen men. Li poko ka konble emosyon sa m genyen an men. M gon lòt zanmi men, m pral mande konsèy men. M pa konnen menn. M pa konnen kisa lòt zanmi a di menn. M pa konnen menn. E ou menm k ap gade, si w t ap ban m yon konsèy, se kisa l t ap ye? Tiye patnè a oubyen demwazèl la? Oubyen m pa t met moun sou tè tankou jan zanmi an sot ban m konsèy la? Kite yo viv.